La, pèp la oblije kanpe ap tann, yo pa ka travèse. Sitiyasyon an ki vrèman konplike aktyèlman la nan Matisan. Nan Matisan kote pèp la oblije kanpe, kanpe pou l tann pou l wè èske lapolis ap vin ba l, ap vin ede l pase, ebyen pèp la pa ka travèse, pèp la ki rete egzakteman nan zòn Sent Benadèt la. Ebyen machin yo menm, la n ap gade se 2 machin bank labank yo k ap avanse, men y ap 2 machin labank yo k ap eseye avanse la, yo poko konn si y ap ka pase, men sitiyasyon ki vrèman konplike aktyèlman n ap pale w la nan peyi Dayiti. Jan w ap gade la, se la tout moun yo oblije kanpe. Moun yo pa ka, moun yo pa ka avanse, sa vle di menm blende oubyen blende bank yo pa ka avanse, jan w ap gade la, se la blende bank yo oblije ap jwe kwen. Èske yo pral avanse, nou pa konnen paske gen yon ekip nèg ak zam ki devan an ki di pèp la pa avanse, pa avanse. Tounen lakay ou, ou pa gen pou avanse ebyen jan wap gade la, wap gade espas la ki blanch, pèp la paka antre pou ale nan aktivite yo, yo paka antre pou swat sa k pral Dèlma, sa kap soti nan Okay, sa kap soti Jakmèl, Jeremi, ebyen yo twouve yo bloke nan Matisan, yo twouve yo bloke nan Matisan 7 la, yo paka avanse pi devan paske nèg ak zam di yo pa avanse nou menm nou prezan pou n fè w viv kòman sa ye ebyen popilasyon an ki twouve l bloke aktyèlman la. Nan Matisan 7. Yo pa ka avanse, jan w ap gade la, se la tout moun yo kanpe, y ap gade èske y ap kapab travèse. Ebyen, yo pa, yo poko ka travèse, sitiyasyon an ki vrèman konplike, men y ap mande pèp la retire kò yo la, n ap gade sitiyasyon ki kapab dejenere a nenpòt kèl moman, ebyen, n ap gade moun yo k ap kouri, moun yo k ap kouri, yo mande moun yo pou yo deplase nan espas la, ebyen, moun yo k ap kouri, sitiyasyon an, moun yo k ap kouri kite zòn nan, jan w ap gade a, moun yo k ap kouri kite kanpe la, k ap gade èske yo ka travèse, ebyen, Jan w ap gade la moun yo ap kouri tounen paske nèg ak zam yo detèmine pou pèp la pa avanse. Men se konsa n ap raple w nou twouve nou nan Matisan 7. Ebyen tout machin sa yo ki te kanpe la oblije kouri vire tou. Machin bank sa yo pa ka rantre. Sa se yon blende avèk 2 bakòp polis ki twouve yo la, ebyen ki pa janm fè okenn entèvansyon pou ta fasilite pèp la ale nan aktivite. Nou konnen gen moun ki pral nan tout sòt daktivite la, men yo twouve yo bloke aktyèlman la nan Matisan. New York. Nou remake ke sitiyasyon an konplike la kote nou pa asepte moun yo. Se kisa k pase menm? Bon, pwoblèm pa nou menm nan zòn nan la, nou menm se tout zòn nan nèt ki leve kanpe kont sa k ap fèt nan zòn nan, kont gouvènman leta a menm. Leta a menm, minis jistis la, premye minis avèk tout prezidan. E ke yo fèmen nou an otaj la, yo di gen maladi kowona. Nou menm nou pa gen kowona isi nou menm. Nou gen kowona n genyen an. Kowona n genyen an se leta k ban nou. Non men se leta k ban nou, li mete nou an otaj la. Li mete Gran Ravin avèk Vilaj de Dye ap mache touye moun. Yo di gen 6 moun ki mouri. Nou kwè gen plis ke 50 moun nèg Gran Ravin ak Vilaj touye la ant yè a jodi a la. Yo pa janm pale de nou menm. Jodi a nou kanpe la minis jistis la, l ap vin pase sou nou. Se sou nou pou l pase pou l travèse la jodi a la. Si l konnen minis jistis li ye vre, kòm mesye Vilaj yo te di pou l demisyone, si l pa demisyone, e pou l vin pase nan bòlòs la, nou nou bare bòlòs la nou menm jodi a. Sa vle di nou wè se pèp la k ap peye po kase a la, se kisa nou kapab di nou? Tout pèp la nèt nan batay la paske nou menm fò pèp la kanpe ansanm avè nou. Paske depatman Nòdwès la poko ansanm avè nou, se pa sa, nou fèmen depatman sa la nèt, nou fèmen l, pa gen moun k ap travèse ladann la. Moun pa pase, pyeton, machin, moto pa pase. Se, sa vle di revandikasyon an se kisa l ye menm? Revandikasyon pou leta pran responsablite l pou l leve nèg Vilaj de Dye avèk nèg Gran Ravin yo la. Li nèg Vilaj, li nèg Gran Ravin. Li leve nan zòn nan la. Yo bare zòn nan, nan mete nou an karantèn la. Pa gen anyen k fèt. Pa gen anyen k fèt. Se mizè ki nan bouda nou, mizè grangou. Se nèg Vilaj yo gen, yo di, pou sa monte dèyè yo. E ke mwen menm, y ap rele de kowona, 6 moun mouri nan kowona, nou pral gen plis se 50 moun ki mouri avèk bal la, yè la, jodi a la. Nou menm nou pa pran nan men gouvènman jodi a. Yè swa se kisa k pase nan zòn nan vrèman? Esplike nou kisa k pase. Chimè Gran Ravin, chimè Vilaj de Dye, met la kraze pèp la nèt, tout twazyèm nan nèt, tout bòlò, tout nèt, vid la nèt. Leta pou l mache a pye vin nan zòn pou regle pwoblèm pèp la. Paske nou tout nèt, pa gen moun k ap, tout moun se kay moun y ap dòmi. Pa gen moun k ap vin dòmi lakay. Tout kay, tout zòn yo vid nèt, tout twazyèm nan vid. Sa vle di konbyen tan mouvman sa a? Èske se maten an la n ap. Jiskaske gouvènman leve e nèg sa yo nan zòn sa la. Mwen mèt te mouri kote m kanpe a la, mwen mèt te wè figi m pa de sa mwen menm. Sa vle di toutotan ke leta pa deside rezoud pwoblèm nan, moun p ap pase l. Nou p ap pase l. Moun pa travèse. Si moun pa travèse, si moun pa travèse, n koupe ke l. Whatever si ki travèse, n koupe ke l. Pa avanse la non, silvouplè, pa avanse la non. Whatever si ki travèse, n koupe ke l. Ok, sa vle di jan w ap gade la, se sitiyasyon ki vrè. Wi, nou wè w la. Ou t ap plase yon mo? Nèg ravin rantre nan zòn nan, yo kase kay moun, yo pran tout bagay moun. Ata chodyè moun yo pran, n ap mande kisa pou n ap fè ak pèp la. Sa vle di nou menm la nou bloke, nou bloke pèp Kafou a, pèp Gran Sid la pou yo pa rantre nan kapital la. 4 depatman nou bloke jodi a menm gouvènman an. Nou bloke tout peyi a nèt, si nou pa travèse lari a. Sa vle di toutotan ke leta pa deside al dechouke oubyen al retire nèg vilaj yo, mouvman sa ap toujou la. Nou p ap janm debloke zòn nan.